Hey, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Rony Hyppolite, sa k pase, m ap fè yon ti videyo pou nou la ki pral pale sou kèlke bagay ki vrèman enpòtan. M espere ke n ap prete atansyon a sa. Men avan m ale pi lwen, fòk mwen di nou ke m apresye tout sa ke nou menm, jèn gason, jèn fi ayisyen ap fè nan moman an pou Ayiti, kote ke nou menm, nou pran tan nou, nou sakrifye sa pou nou sakrifye pou nou ka pale pou Ayiti, pou nou ka ouvri zye pèp la, pou nou ka aprann pèp la kòman ke pou li menm pou l devlope peyi l. Apre n ap itilize enfliyans nou pou nou wè kòman ke nou kapab devlope peyi a, sa se yon bèl bagay li ye, m ap di nou mèsi pou sa. M ap di mèsi espesyalman avèk Jean de Gazon, Fefe, Prèv Papoulout, Charitable Robinson, Ronald, Ronald ki nan California, n ap di kiyès ankò, Jean Sylvester mèsi anpil, Jean Carlo, Berthony Paul, Zachary Oscar, Figaro Gaston, Mona Lisa, Johnson Napoléon, poukisa Anbasadè Mali tou, Anbasadè Mali ap fè yon bèl travay, e m ap espere ke nou sipòte li. Avan m al pi lwen, m te gen yon bagay ke m pral li rapidman. Apre sa, m pral fè de anonsman. Apre sa, oswa anonsman. Epi sa, nou pral pale de sijè ke nou vle pale a, ki se pou n di ke kominote ayisyèn nan k ap viv patou nan mond lan, ke nou disponib, tout moun nèt disponib pou nou bay kout men, se kòmanse mete men avèk nou. Sa m te ekri a se sa l ye. An mwen di ke mwen vle di yon gwo mèsi a tout ekip la, m ap pote non moun sa m sot site la. Se menm lè ke nou pa siyen yon kontra pou di ke n ap travay ansanm, men sa k pase n ap travay pou Ayiti, sa k pase n ap travay pou nou wè si nou te ka ede Ayiti devlope. Nan sans sa, nou se yon ekip. Menm lè ke nou pa siyen yon kontra, nou tout la pa zanmi pou n di ke n ap travay ansanm nan bouch oswa sou papye, men kanmenm nou tout la ap fè yon sèl travay la. Se ke ou menm ki vle ret nan divizyon, ou panse ke sa w ap fè bagay pou kont ou, sa w ap fè a diferan, sa w ap fè a siperyè pase sa n ap fè a, good luck. Nou pa ka fòse w travay avèk nou, nou pa ka fòse w travay pou n di ke n ap fè yon sèl travay. Men kon a tout vle mete men pou di ke nou tout la ap fè yon sèl travay la, met men ansanm, ann fokis sou Ayiti, ann ede Ayiti, an men n ap di w welcome. M ap di ke yon gwo kout mèsi pou tout ekip la k ap travay pou enfliyanse devlopman yo, tankou m te ka di enfliyanse nasyon an. Pou mwen, nan panse pa m, sa se sa k rele jenerasyon lò ak petwòl la. Lè m di jenerasyon lò ak petwòl, m pa di ke se ki moun ki pral pran lò ann Ayiti, ki pral pran petwòl ann Ayiti, se pa sa m vle di. Men se yon non li ye, se yon tit, men tankou se yon ekip de moun, ou konprann, se yon gwoup de moun ki aprann, ki konprann sa k rele enpòtans akò yo nan devlopman peyi a. Se yon gwoup moun ki konprann sakrifis li pran, konprann, pou lòt moun ak lòt jenerasyon k ap vini an kapab viv yon vi ki pi bon. Konprann? Tankou mwen menm ki chita la moman an, se yon sakrifis m fè. Madanm mwen chita la, m te ka pale a madanm mwen, m te ka ap etidye, m te ka ap travay sou liv mwen, m te ka ap fè yon lòt bagay, m te ka ap fè yon bagay pou m fè kòb. Men m pran tan sa a, m sakrifye tan sa a m te ka pase fè lòt bagay la pou m vin pale avèk nou. Se ke se yon sakrifis. Tout moun k ap fè live sou Facebook, majorite moun tou k ap pale pou Ayiti, moun sa yo gen lòt bagay y ap regle, se ke si yo vin pale, se ke gen yon sakrifis y ap fè. Nan opinyon m, nou plis ke yon icon, tankou m ap pale de icon, sa yo rele an kreyòl la, icon nan. Tankou, m panse ke nou menm k ap pale la, nou plis ke yon politisyen. Yon politisyen di moun sa yo vle tande pou yo ka jwenn yon plas politik, pou yo ka fè kòb sou tèt pèp la. Ou konprann? Majorite di tan, se sa yon politisyen ye. Sa vle di ke yon politisyen se yon moun vrèman k ap fè yon bagay pou peyi a. Nan lòt peyi, wi, politisyen yo fè bagay pou devlope peyi, men nan peyi pa nou an, nou poko wè ki kote sa rive. So, nan zye pa m, nou tout la la k ap pale sou Facebook la, k ap pale avèk tout kè nou. M panse ke nou vo plis pase yon politisyen. Nan sans sa, mwen gade nou kòm yon sa k rele yon ewo nan zye pa m. Se sa l ye. Nan sans ke m ap di sa, m ap di sa nan sans ke pou mwen menm, tankou m ap pale avèk tout kè m. Sa n ap fè la se yon kontra li ye. Se travay tankou minis ta dwe ap fè, se travay tankou m ap pale tankou moun nan gouvènman ta dwe ap fè, ke yo ap pale pou yo ini pèp la, y ap pale pou yo devlope peyi a, yo pa fè l. Men nou menm nou kanpe nou fè l. Avèk baz de lidèchip nou, avèk konpòteman nou, karaktè nou, kouraj nou, Jean de Gazon, Fefe, Ronald, nou tout la nèt, Jean Sylvestre, ou konprann, Jean Carlo Desméziers, nou kanpe nou fè l, pou mwen sa se yon gwo bagay li ye, tankou mwen, m panse ke tankou nou menm, se sa k rele tankou se ewo nou ye, nan zye m se ewo nou ye, tankou lòt moun ayisyen ka pa konprann sa n ap fè a. Yon lòt ayisyen ka konprann n ap pale pou n jwenn atansyon, yon lòt ayisyen ka konprann ke n ap pale jis pou n pale. Men pou mwen, m wè se yon kontra li ye, tankou ki merite anpil, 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 anpil enpòtans e ki merite tankou moun ap prete atansyon avè l. Pa sèlman prete atansyon avè l, men sipòte l. Ou konprann, se pa sipòte l nan sèlman tankou m ap pale de, tankou li di, wey, ou fè yon bèl travay, w ap ban m yon like, w ap share video, men se pa sa ki enpòtan pou mwen. Mwen dakò ke nou travay ansanm pou nou fè travay la, pou nou devlope peyi a, pou nou mete travay pou moun yo. De gwo anonsman ke mwen vle fè jodi a, se kisa? Premye a se kisa? Pou nou di ke United Front al Ayiti dènyèman, United Front vin sot Ayiti, yo travay sou yon rapò, yo mete rapò a deyò. Mwen te pibliye rapò a sou Facebook, rapò a sou Facebook, ou kapab ale chache li, w ap ka li l. Rapò a li menm, li tankou l an anglè nan moman an, men nou gen pou nou fè yon videyo, m ka fè yon videyo pou m pale de li an kreyòl, konsa tou yon lòt moun, yon lòt manm nan United Front la ka fè yon videyo pou l pale de li an kreyòl, yon fason ke pou pèp la kapab konprann, moun ki pa pale kreyòl yo kapab konprann egzakteman sa ki te pase an Ayiti. Ou menm si w konn li anglè, m te ka di w, konseye w ale sou Facebook, w ap jwenn rapò a, w ap kapab li l, w ap kapab pataje l ak lòt moun ki pale anglè. Dezyèm nan se kisa? Se ke, fò m ka di pèp ayisyen k ap viv patou nan mond lan, premyèman, òganizasyon United Front lan, li disponib pou ou. Li disponib pou l travay pou ou, li disponib pou l travay avèk ou, li disponib pou l travay pou Ayiti. Se òganizasyon an se pou ou li ye, se pou sa l te kreye. Sa se yon jan pou w antre nan òganizasyon an, sa se yon jan pou w konekte avèk òganizasyon an, pou w kapab fè ide w pase, pou w kapab enfliyanse òganizasyon an, pou w kapab fè sa ke tankou m te ka di, fè anpil pwojè pase an Ayiti. Dezyèm bagay la, se ke nou menm, jèn Ayisyen, nou menm Ayisyen k ap pale la yo, m sot pale, m sot site non moun sa yo la, Fefe, Fegor Gaston, Prèv, ou konprann, Jean Tag de Gazon, Johnson Napoléon, tout moun sa yo nèt, Anbasadè Mali, nou tout la k ap pale sou Facebook la, fò w konprann ke nou disponib pou ou menm, pou nou travay avè w, pou nou travay pou ou. Pa egzanp, lè Anbasadè Mali di ke li pral fè yon sòt de lekòl pou fòme lidè nan peyi a, se sèvis li li mete disponib pou pèp ayisyen apatou nan mond lan. Nan sans sa a, si li di ke li pral bati yon lekòl pou fòme lidè, Rejane tou, Rejane di li pral bati lekòl pou fòme timoun nan peyi a, men moun sa a, se travay l ap travay avèk ou menm kòm sa ke li popilasyon ayisyèn nan patou nan mond lan. Si nou mete sèvis nou disponib pou travay avè w, fòk ou ka sipòte nou. Fòk ou ka travay avèk nou. Se pa sèlman fokis je w sou Leta ayisyen an, men fòk ou ka gade ewo sa yo, n ap pale de Desalin sa yo, ki devan je w la pou w ka rekonèt nou kòm moun k ap travay pou peyi a, kòm moun k ap travay pou devlopman peyi a. Nou pa bezwen pran zam pou n al nan gè, pou n al tiye moun. Nou pa bezwen ap boule kawotchou nan peyi a. Nou pa bezwen ap joure sou Facebook, joure nan radyo, joure nan televizyon pou konnen ke n se ewo. Se ke, m ap di ke pèp ayisyen k ap pase nan mond lan, silvouplè, ouvè je w, konprann ke wè kiyès moun ki vle konprann, ki vle travay, ki vle mete men yo vrèman nan travay pou devlopman peyi a fèt. Se ke lè m vin sou Facebook oswa lè m al nenpòt kote a, m ap pale, se ke m vin pale pou w ka tande vwa m k ap pale, pou w ka wè figi m, mwen menm lè m bèl ti gason, konprann? Men se pou sa vrèman m vin pale. M pa pale pou pale, m pale pou fè travay, m pale pou gen enfliyanse devlopman nan peyi a. Menm jan tou Degazon, Jean Sylvester, Jean Carlo Desméziers, Fefe, Anbasadè Mali, nou pa jis pè pou n pale. Nou pale, nou di ke men pwojè n genyen, nou pale, nou di ke men kòman ke nou vle ede peyi a. An men, ou menm se sa w ka fè, se kanpe avèk nou, se ba nou sipò, se ede nou, se travay avèk nou. Se pa sèlman gade videyo nou yo, ba nou like, epi tou lè nou bezwen fè yon bagay nan peyi a pou l mache, lè nou bezwen kreye manje nan peyi a pou peyi a gen manje pou moun ka vin travay, ou p ap ede nou. Ou konprann? Nan moman la, Jean Carlo Desméziers gen konbyen kawo tè nan Anse Rouge l ap devlope? Ou konprann? Men plis pase 500 kawo tè, 600, 1000 konbyen kawo tè k ap devlope avèk pitimi. Li gen pwoblèm dlo. Li bezwen vire rivyè Griz pou l ka alimante tè sa yo avèk dlo, pou l ka pwodui plis pitimi pou bay pèp la travay. Kote ke nou gen moun, anpil moun nan Sendomeng k ap pase mizè, yo te ka vin nan peyi a vin travay, vin travay nan fèm agrikòl pitimi, travay nan bagay moulen pitimi k ap pwodui pitimi, pitimi yo fè anpil bagay avèk pitimi an. Sa se youn toujou. Konprann? Se ke, men se konbyen nou menm ki konprann ke Jean Carlo Desméziers, sèvis li disponib pou nasyon an. Li la pou l travay pou nou, li la pou li ogmante pwodiksyon nasyonal la, li la pou l kreye travay nan peyi a. Konbyen moun ayisyen vrèman ki konprann sa l ap fè a? Berthony Paul menm bagay la. Konprann? Se ke nou plen ayisyen ki devan je nou an k ap travay, k ap travay, ki vle devlope peyi a. Men nou menm pèp la ki patou nan mond lan, ke se nan Facebook, nenpòt kote ou wè nou, nenpòt kote ou tande pale de nou menm lan, ou pa eseye anbrase sa n ap fè a, ou pa eseye anbrase tankou pou w konprann men ki moun sa yo, sa yo sa k rele Desalin modèn nan, se sa k rele Petyon modèn nan, se sa k rele Tousen Louvèti modèn nan. Konprann? M pa bezwen al goumen ak lame fransè a pou Ayiti pou konnen m se yon ewo. M pa bezwen al mouri nan fè manifestasyon Ayiti pou konnen m se yon ewo. M ap pale de mwen, m ap pale de ekip jèn gason nèt, nenpòt moun k ap travay sou Facebook la ki vle devlope Ayiti. Nenpòt jèn gason k ap travay Ayiti a, tout ki vle tankou ede yon bagay, kreye yon bagay ann Ayiti. Sa m ap pale w la la. Se fò nou ka konprann sa k rele entegrite, fò nou ka konprann sa k rele onètete, fò nou ka konprann lè yon moun serye de sa l ap fè a. Fefe ap fè, Fefe pral gen 2 zan, oswa 2 zan depi l ap pale sou bagay Facebook, sou bagay tankou li vle bay 3 milyon moun. Si l pa t serye, li pa t ap fè tout tan sa, l t ap gentan kite l deja. Jean Degazon ap pale depi konbyen tan sou Facebook pou l ede Ayiti soti nan mizè. Si l pa t serye, li pa t ap fè tout tan sa ap pale. Anbasadè Mali nan tout kote an Ayiti ap fè bagay lekòl, ap anseye timoun yo. Li bezwen kreye yon lekòl an Ayiti la nan moman an pou l fòme lidè. Si li pa t serye, li pa t ap ap fè travay sa l ap fè a la. Li pa t ap kite vil kote pou l viv la, l al Ayiti, l al fè bagay sa la, pito pou li pa t ap fè l. Menm mwen menm la tou. Moun ki konnen m konn kote m ap travay. Moun ki konnen m konnen m marye, m gen madanm. Moun ki konnen m konnen ke mwen gen liv m ap ekri. Si m pa t serye, ou panse ke m t ap kite bagay sa m ap fè a la, m t ap kite madanm mwen, m t ap kite klèb pou m al nan klèb, pou m al pran plezi, m al bwè ti byè mwen, epi m ap vin pale avè w sou Facebook tout lajounen? Ann pale pou serye kounye a. Fò w kesyone tèt ou kounye a. Lè w wè yon jèn ayisyen vle travay, vle kreye travay nan peyi a, vle ede moun peyi a sot nan mizè, se pa sèlman like videyo l la, se pa sèlman share l, men sèlman kòmanse pale avè l, poze l kesyon, kisa w vle fè, kòman m ka sipòte w? Anbasadè Mali di nou egzakteman kòman l vle, sa l vle fè an Ayiti. Li di nou egzakteman kòman ke nou ka sipòte l. Ou ka pa gen 40 dola, men ou ka gen 1 dola. Regina ap fè lekòl menm bagay la tou. Ou ka pa gen 50 dola, men ou ka gen 1 dola, ou ka gen 2 dola. Sipòte l, pale avè l, rele l, poze l kesyon. Se la, se ke gwo dosye a, pou antre nan gwo dosye a, jan m di a tou, United Front tou la tou, United Front disponib pou l ede nou. United Front disponib pou li pale, al an Ayiti, chita pale ak nenpòt tankou òganizasyon an, ke se Leta ayisyen an, ke se tankou m ap pale w nenpòt lòt òganizasyon prive, pou chita pale avè yo, travay avè yo pou ede Ayiti, pou wè kòman ke nou menm nou kapab sot nan mizè sa a. Se sa l ye. Fò nou ka rekonèt, jan m di a, m ap redi l ankò, rekonèt moun k ap travay, k ap fè yon travay serye, rekonèt moun ki gen entegrite lakay yo, rekonèt moun ki serye nan sa l ap fè a. Konprann? Johnson Napoléon, yon nèg k ap frape maten midi swa pou Ayiti. Bay bon konsèy sou Facebook, k ap edike yon nasyon. Se ke fòk ou menm, jan m di a, pèp ayisyen k ap viv patou nan mond lan. Voye je sou Facebook, gade kiyès moun k ap pale byen, gade kiyès moun k ap fè yon bagay serye, gade kiyès moun ki onèt. Jan m di an, lè m fè videyo sa yo pa fèt pou view, yo pa fèt pou like, yo pa pou sa yo fèt. Yo fèt pou enfliyanse devlopman yon nasyon, yo fèt pou prepare lòt jenerasyon k ap vini an, pou si nou mouri jodi a la, pou Ayiti ka jwenn yon pi meyè avni. Se sa pou sa nou fè videyo sa yo. Konprann? Men kon a tou, pi gwo bagay ke m te vle fokis sou nan videyo sa jodi an, se mande popilasyon ayisyèn nan patou nan mond lan èd li. Mande w èd ou pou w ka sipòte nou. Pa sipòte mwen menm sèlman. Sipòte nou menm jèn ayisyen, nou menm ayisyen ki vle fè yon bagay serye nan peyi a. Nou menm jèn ayisyen ki nan dyaspora a, k ap viv deyò peyi a, ki gen kèk kote nou te ka ye aswè a la, ki gen kote bagay nou te ka al fè. Nou te ka al kay yon zanmi aswè a la, bwè byè, konprann, al nan strip club, you know, enjoy, enjoy. Nou te ka fè nenpòt bagay la. I'm not doing that. M pa la. Menm la avè w la nan moman m pale avè w nan yon videyo. Se ke, si nou pa t serye, nou pa t ap fè sa. Fegao Gaston. Fegao Gaston gen konbyen tan depi l ap pale nan Facebook, nan YouTube? Konprann? Se ke si nou pa t serye, nou pa t ap la. Se ke si nou fè 1 an, 2 zan n ap pale, an nou p ap dekouraje. Men konsa tou, ou menm tou kapab dekouraje nou. Ou menm tou lè n ap pale pa w serye konsa, ou pa konprann sa n ap di a, se vye bagay w ap vin di anba live nou oswa anba videyo nou. Konprann? Ou menm tou ka dekouraje nou. Ou menm tou k ap pale Leta mal tout lajounen an. Èske w konprann enpòtans nou menm ki bò isi a la, ki nan dyaspora a, oswa ki nenpòt kote a k ap pale pou Ayiti? Èske w konprann enpòtans nou? Si w gen tan pou w ap joure senatè, w ap fokis tan pou w joure senatè ap fè sesi lòt bò, depite ap fè sesi lòt bò. Men pran tan sa a, olye ke w ap joure senatè sesi lòt bò, men fokis sou nou menm tou kounye a k ap fè yon bagay serye, ki vle fè yon bagay serye pou peyi a, ki met kòb nou. Mwen menm envesti plis pase 10 000 dola nan Ayiti. Envesti plis pase 10 000 dola nan agrikilti. Jean Carlo Desmézières envesti yon ekip bandi konbyen pase konbyen milyon dola nan bagay agrikilti, nan bagay, paske mil konbyen kawo tè ap pwodui pitimi anba. Konprann? Fegò Gaston envesti kòb pa l an Ayiti. Ke, gen ekip moun ki envesti kòb yo an Ayiti, ke nou pa vin sou Facebook pou nou pale anpil nan zòrèy sèlman. Men nou envesti kòb nou an Ayiti. N ap fè bagay serye. Menm jan ak anbasadè Malik ki vle kreye lekòl pou Ayiti pou l fòme jèn lidè ki kapab vin reprezante nou, vin tankou dirije peyi a nan lòt, mennen peyi a nan lòt direksyon. Konprann? Se jan de bagay sa pou sipòte. M pa pral di tankou ou pa sipòte lòt bagay. Men eseye konprann lè ou gon moun ki ap fè yon bagay serye, yon ki prezante l devan w. Se sa ke m ap mande nasyon an. Se bay èd ou jan w kapab. Se sipòte nou jan w kapab. Konprann? Charitab, konprann, ap fè yon bagay fatra. Nou gen Roody Roodboy tou k ap fè yon bagay fatra. Atis Roody Roodboy, tout moun konnen l. L ap fè yon bagay fatra. Anpil nan atis yo kounye a vle met tèt ansanm pou yo fòme yon lopital an Ayiti. Men se konbyen moun nan popilasyon an ki kanpe dèyè yo pou yo ede atis yo fè lopital sa a? N ap pale de Izolan, n ap pale de tout lòt atis yo. Kòm misye ankò lòt patnè a m pa sonje non li. Mwen, Roody Roodboy nan ba ekip sa tou. Se ke si w ta bezwen plis enfòmasyon sou lopital sa a nèg yo ap met ansanm pou yo fè l la, just chache yo, voye yon bagay ba yo pou konnen, pou w ka konn plis enfòmasyon de sa. Gade tout avwen la, mwen ke yè, yon senatè nan bagay palman, nan sena, pran gon fon maladi bagay, whatever sa l ye a. Konprann? Yo oblije pran misye, yo mennen l nan peyi etranje pou l al pran swen. Se pa sèlman kritike l, se pa sèlman ke di si yo te fè yon bagay serye peyi a pa t la, men ou menm se kòman ke nou menm kounye a ou menm kòm pèp, m ap pale de pèp an jeneral, pèp ayisyen an jeneral patou nan mond lan, se vre ke nou menm kounye a la nou kòmanse mete men ansanm pou n solidifye nou, konprann, pou nou inifye nou, pou nou kòmanse fè bagay nan peyi a, devlope bagay nan peyi a. Konprann? Pou valè frè nou avèk sè nou k ap pase mizè nan Sendomeng, sa se madanm mwen ki sot bare la kounye a, si moun t ap mande ki bri sa, se madanm mwen ki t ap baye. Konprann? Si w t ap mande kounye a pou ki rezon tout Ayisyen sa yo pa al lakay yo k ap pase mizè nan Sendomeng lan, y ap bat yo. Men se kisa k gen lakay la? Se kisa nou fè? Se kisa nou kreye? Konprann? Sa m vle di a, an un mot, se pèp ayisyen ki patou nan mond lan, ou sou Facebook tout lajounen, ou konn kiyès mwen ye, ou konn kiyès Johnson Napoléon ye, ou konn kiyès Anbasadè Mali ye, ou konn kiyès Fefe ye, ou konn kiyès Jean de Gazon ye, ou konn kiyès Zacharie Oscar, ou konn nou tout la la, ou konn Fegard Gaston, ou konnen, m te ka di, Jean Carlo Desméziers, Ronald, ou konn kisa n ap fè deja. E li pa yon sekrè. Ou konn n ap fè bagay serye. Ou konnen ke nou gen pwojè n ap travay sou Ayiti. Se ke si w deside pa sipòte nou, se ke ou deside pa vrèman ede Ayiti sot nan mizè a. Ou ka chita nan pale anpil, ou ka chita nan like videyo, share videyo, men tan ke ou poko ka pale avè nou pou ede nou pou sipòte sa n ap fè a. Tan ke ou pa ka vrèman sipòte United Front nan sa United Front ap fè a. Tan ke ou pa ka sipòte Jean Sylvestre nan sa l ap fè a. Nenpòt Ayisyen k ap fè yon bagay serye pou Ayiti, tan ke ou poko ka kanpe avèk Ayisyen sa pou ede l devlope nan sa l ap fè a. Anben, nou fèk ka pase mizè, ou fèk ka chita ap gade nou k ap pase mizè pou n fè sa pou n fè a. Nan sans sa, m ap di ke ou menm tou ou k ap fè yon bagay pou Ayiti, an wè kòman ke nou kapab travay ansanm. Se pa sèlman kritike m ap kritike w, w ap met pye sou kou m pou w ka moute, m ap met pye sou kou w pou m ka moute, men ann met men ansanm, ann travay ansanm pou n ka rive kite yon bagay dèyè si jodi a n ta mouri pou n di ke jèn Ayisyen, Ayisyen patou nan mond lan ki ap travay, ki vle fè yon bagay serye, nou kite yon legacy dèyè, nou kite yon 20 lopital dèyè, nou kite 20 gwo inivèsite dèyè, nou kite konbyen fèm agrikòl k ap pwodui manje nan peyi a dèyè, nou kite men konbyen wout nou kite dèyè. Se sa m ta renmen nou fè pandan ke nou ap viv la la sou tè a, paske vi a tèlman kout. Jodi a la m nan videyo a la, demen maten yo ka di w, 2 semèn k ap vin la yo ka di w misye mouri, patnè sa ki konn pale anpil nan zòrèy nou an mouri. Nenpòt nan nou ka mouri. Se ke pandan ke nou vivan an, ann pwofite de sa, ann fè yon bagay serye. M ap di nou mèsi anpil dèske n ap gade videyo sa e dèske nou ka pataje l. M ap di nou mèsi tou, tout moun nèt k ap travay pou Ayiti nan moman an, kit ou se yon fanm, kit ou se yon gason, kit ou se yon granmoun, kit ou se yon timoun, pa sèlman pou Ayiti. Se ede nou jan w kapab, patisipe avèk nou, poze nou kesyon, pa joure men poze nou kesyon. Ou konprann? Ou yon jèn gason ki mete yon kòl nan kou l k ap pale avè w, nenpòt sa l ye a. Ey, zanmi pa m, se kisa w ap fè egzakteman? Se kisa w ap vle fè? Ou anbasadè Mali k ap pale de bagay lekòl la, tèks li. Anbasadè Mali, kòman m ka ede w? Mwen, m bezwen konbyen kòb, men konbyen kòb m ka ba ou. Ede l jan w kapab. Pa kritike nou. Ou konprann? Ou kritike nou, sa p ap dekouraje nou vrèman, se sèlman tan w ap pèdi sèlman. Men, si w bezwen vrèman Ayiti devlope, si w ka travay avèk yon politisyen pou l ede, pou l fè yon bagay nan yon komin, yon majistra, yon kazèk, ede l. Ou pa vle ede Kazèk la tou, ou vle ede yon depite, senatè, ede l. Ou vle ede nou menm jèn nan dyaspora tou ki vle fè yon bagay pou Ayiti, ede nou. Ou vle ede atis yo ki ka fè yon bagay pou Ayiti, ede atis la. Sa ki enpòtan se ann travay ansanm, ann fè aksyon pou nou wè si nou te ka retire peyi a nan twou ke l ye nan moman an. M panse ke tan kritik la pase deja, tan met pye sou kou m, met pye sou kou la pou n ka moute a pase deja, tan pale bagay, you know, w ap pale bagay ki pa gen anyen pou regle vrèman devlopman peyi a pase deja. Paske nan moman la twòp Ayisyen ap pase mizè, twòp Ayisyen, you know, twòp Ayisyen ap bwè dlo sal nan moman, twòp Ayisyen pa ka manje nan moman an. E nou menm nou privilejye. Ou konprann? M ap gade la mwen, mwen privilejye. Yon fason. Kouran 24 sou 24, m gen dlo lakay mwen, dlo k ap kouri nan bagay tiyo a, nou pa janm bwè dlo sa yo menm, se dlo boutèy n ap bwè. Majorite moun nan dyaspora, se dlo boutèy n ap bwè. Ou konprann? Nou al lekòl, m gen yon degre, anpil, pifò nan nou gen degre. W ap mache avè m? Pifò nan nou gen degre, se ke nou privilejye. Nou tout gen machin, madanm mwen gen machin, madanm mwen gen machin, madanm mwen gen machin. Nou tout la gen, nou tout la byen viv. Pou ki rezon nou menm nou pa ka fè yon ti sakrifis pou nou ka ede moun k ap viv Ayiti yo jwenn yon vi ki pi bon? Ou konprann? Se la m ye avè nou la. M ap di nou mèsi anpil ankò. Ba nou sipò w. Nou disponib pou nou travay pou ou. Nou disponib pou nou travay avèk ou. Jan m di an, se pa sèlman Gade nou k ap soufri, k ap pase mizè, k ap eseye fè san koule nan wòch, men se pote sipò w pou nou kapab reyalize yon bagay pandan ke nou te sou tè a la. Ankò se te Juan Hyppolite, yon lòt fwa ankò.